Nan jou ki te 2 janvye 2021 an, te gen plis pase 200 jèn ki te reyini nan lokal Sant Pawasyal Lèzanglè a. Ebyen, m ap di nou ke rankont sa te posib gras a konvokasyon ansyen kandida a la depitasyon Agwonòm Marcelin. Rankont lan te anime pa Jimmy Hauteville, Michel Saint-Cyr e osi Agwonòm Marcelin. Yo te pale de tout bagay. Yo te pale osi de kat elektoral ke anpil nan yo pako genyen. Ebyen, nou pral swiv ansanm kòman repons agwonòm nan te ye vizavi ak popilasyon an. Eleksyon k pral vini la. Eleksyon k pral vini la, m gen pou m wè, men avan, mwa pase m al fè kat elektoral, m kwè lapopilasyon nan seksyon riral nan Lèzanglè yo pa gen ak de nesans menm, pa gen okenn kat elektoral ki fèt. E m mande agwonòm lan, e li gen plis esperyans ke mwen, e gen anpil bagay ke l ka ede m ladan, nou ta bezwen moute yon komisyon paske lòtejou, prezidan repiblik la di, ak de nesans, pyès valib pou pa fèt pou yon dola. E si se mwen menm, kòm pitit sòyèt, kòm yon nèg ki pa fòme, k al devan yon ofisye, m al di l sa, vini pou yo pran m, yo mete m anba, yo ka pran m, yo mete m anba. Men kat yo pa fèt, se pa rapò a pwoblèm pyès moun yo pa genyen. Efektivman, se yon obligasyon yo fè nan nivo ONI pou ke tout moun, pou gen aksè a kat la oubyen pou fè kat la, fòk ou genyen sa. M sonje ane dènyè, lè m te nan eleksyon, fò m te fè ak de nesans pou nenpòt 3000 moun, wi. Mwen, m te ale Pòtoprens m al achte papye a menm, paske ofisye a te di li pa genyen. M te al Pòtoprens nan palè jistis, yo te ban m. M te achte yon anpil ram, e ke m te vini avè yo, m te bay. Gen anpil moun ki fè. Men m panse sa, li ka rezoud, li ka rezoud. M ap eseye gade si m ka fè demach la. Epi lè sa a, li t ap plis fasil si ke chak moun ki sanse lidè nan zòn yo ta idantifye oubyen fè yon resansman de ansanm de moun ki nan kolòn yo ki pa gen ak de nesans lan. Lè sa nou menm, nou te ka fè demach la pou n fè ke nou efektivman nou fè yon mobil oubyen nou òganize n avèk ofisye a e nan nivo Okay pou te kapab bay lòd pou moun yo fè bagay sa yo. Nou te gen osi popilasyon an ki t ap reyaji. Ann swiv kòman sa t ap pase. Men m panse, si nou ban m lis yo, m konnen tèl zòn, tèl zòn gen tan moun, tèl zòn tèl, m ap konn ki kantite papye pou m achte, lè sa l ap fasil. Imaj lakay. Pase mwen menm nan tout vye moman yo, se al achte diri, farin, epi pou ba pèp la. Padon misye vin la, misye ka vote w, men si m dèyè misye, si misye te la pou l ba w yon vòt, ou ka jwenn 10. Paske mwen menm mwen gen yon kanpay m ap mennen a pèp la. Paske lè y achte lan men m, m al achte nan magazen, yo pa ka peye m, mwen sipòte yo. Paske eleksyon k pral fèt la, se pa nenpòt moun ki ka di yon moun al vote yon moun. Paske pifò moun yo pa gen kredibilite, yo bay manti, yo lan magouy. Imaj lakay. Mwen sòti Chalmyè. Alò youn nan jalouzi ke m fè, m t ap swiv DP a de prè. Li pale de Chardonnay kòmsi, de Lèzanglè kòmsi m wè rankont lan li pa konsène m. Alò mwen menm, ti koze pa m avèk agwo a, se ane n ap fè l. E m konnen agwonòm Moïse pale de mwen deja avè l, agwonòm Emile pale de mwen deja avè l. E pou Chalmyè, n ap goumen. Imaj lakay.